Nan 2 ou 3 mwa, nou pral lanse yon lajan elektwonik anndan peyi Dayiti ki rele Bitgoud. Bank Santral pral lanse yonn tou. M kwè pa yo an, se nan mwa desanm si m pa twonpe m. M kwè se Bitkòb yo pral lanse. E nou menm, nou pral lanse Bitgoud. Pèp ayisyen, m wè lè dyaspora voye kòb, laboujwazi pran l nan men pèp la. Gen moun ki bezwen dola a, se nan fwontyè peyi an yo fè voye kòb pou yo pou y al chèche l. Lè yo ap tounen, yo pran l nan men yo oubyen yo fè aksidan. Epi tou, m wè nan dènye tan sa yo, klas mwayèn nan apovri. E genyen yon spekilasyon k ap fèt avèk dola a. Gwo mesye gran gòj yo, yo pran dola a nan men nou. Ebyen, jodi a, yn fwa pou tout, klas mwayèn, pèp la, dyaspora a ki voye kòb ann Ayiti, kòb la vini nan maten, ebyen li pase nan vant, oubyen li pase nan lavi chè, li tounen Ozetazini ankò, li tounen Kanada, li tounen Chili. Yn fwa pou tout, nou vin anonse peyi an, Pitit Desalin ki konprann byen teknoloji an, nou lanse on lajan elektwonik, 1 ki pral eseye fè transfè anndan peyi an, 2 ki pral favorize non sèlman moun ki gen telefòn Android, moun ki gen telefòn iPhone, moun ki gen telefòn ede m peze jan yo di l la, menm moun ki pa gen telefòn, yo pral kapab sèvi avèk sistèm n ap vin avè l anndan peyi a. M gon bòn nouvèl pou nou. Moun k ap vwayaje Lachin yo, m gon bòn nouvèl pou nou. Panama, Mesye.